Bad. Ayiti, nou pa bezwen lekòl. Pito fè syans bandi pito. Pito yo fè syans bandi pito. Ayiti, moun pa bezwen lekòl. Pito fè syans bandi pito. Pito fè syans bandi. On jij ki byen enstwi konsa, en, pou nou imilye l konsa, pou nou imilye jij Chapesil konsa ak tout akolit li yo, pou nou imilye yon moun konsa, e kiyès ki Jovenel? En, pou nou imilye yon moun konsa, li pa posib, li pa posib. Fanmi an, e fanmi an ki genyen ki pral pale, kòman sa ye? Sa k pase, sa k pase, poukisa? Lari an pyeje, lari an pyeje, nou pa pale ankò. E vwala, e zanmi entènot, e se youn nan pwòch e, Lari a pyeje, e nou pa pale ankò. Se youn nan pwòch e fanmi e jij Dabrésil e ki t ap pale. E aktyèlman la, e zanmi entènot, e n ap raple w ke yo pa al tande jij Dabrésil, yo tou vin avèk li lan depo. Yo tou vin avèk li lan depo. Diktati an enstale definitivman. Donk nou konstate sa. Se premye fwa n ap Mesye, oh! Donk jodi a se souvren ki dwe angaje l. Comme je le dis toujours, la souveraineté réside dans l'universalité des citoyens. Donk ou pa kapab aksepte ke yon nonm vin la li pran leta a pou li. Donk jodi an diktati an enstale definitivman, ke chak sitwayen angaje yo au terme de l'article 58 et suivant de la constitution. M pa p di plis. Vwala, se mèt Gédéon. E vwala, e zanmi entènot, aktyèlman la nou twouve nou di kote de Kwadèboukè, e nou twouve nou bò gran prizon an, e kote ke. Dè avoka yo menm k ap fè aparisyon yo nan espas la, e piske yo menm se dè avoka ki la, men yo menm, nou pral fè antre la, nou pral antre. Non, non, prizon se pou komisè lan li ye. Yo p ap ba w antre. Men komisè la, èske nou pale avèk komisè la? Non, komisè a li enjwanyab, ou pa ka jwenn komisè la. Se maten, dayè pakè se yon kote ki Akonpanye avèk plizyè lòt avoka ankò. Nou pral Men, Jèmèn, antanke avoka, èske e pa yon souflèt pou la demokrasi, sa k fèt la? Non, men depi w nan diktati, ou pa ka nan demokrasi ankò. Ok, se de bagay ki opoze. Men kisa n pral fè pou n konbat diktati sa a? Non, ekoute, mwen di w ankò, l'article 58 et suivant dit ceci : La souveraineté réside dans l'universalité des citoyens. Sitwayen yo delege egzèsis souverènte sa atravè lèzeleksyon aux trois pouvoirs, youn endepandan de lòt. Donk, lòske ou gen yon pouvwa, c'est le cas actuel, notamment on endividi, paske Jovenel n'est plus président, kounye a ki pran Leta an otaj, se sitwayen an ki pou egzèse, itilize tout zam ke lalwa ba li, ke le principe de droit international des droits de l'homme ba li pou l reprann souverènte l. Se sa sa vle di. Sa di jodi a, souveren an dwe pran souverènte a. E l redwi avèk yon sèl pouvwa. Sa k eksplike reviman sa a, li te gen pou l antre nan, pou l al odisyone nan. Vwala. Lòske w pa nan demokrasi, se egzakteman sa. Depi maten a 10 è n ap fè va et vient entre le parquet, wè, et le tribunal de première instance. Se t on estrateji pou retire fokis lan sou prizon an epi pou vin avèk jij lan. Men èske nou rive rankontre avèk dwayen? Èske nou pa entante yon aksyon an habeas corpus pou nou pwouve lilegalite de larestasyon? Bon, ekout. 3 prensipal asosyasyon jij yo, yo nan tribinal la y ap konsète. Men mwen menm jiska 1 è 30, dwayèn nan potko resevwa okenn ak. Donk sa vle di jiridikman, dwayen an pa okouran de anyen. Ok. Se sa. Sa vle di pakè a pa defere dosye a pa devan tribinal premyè enstans. Sa ta kapab yon premyè ipotèz. Men nou menm antanke jiris e defansè dwa imen, donk nou menm nou la pou nou wè sa fòmèlman. Ok, n a pral pase pa le commissaire du gouvernement ki chèf prizon pou l ba nou otorizasyon pou nou konstate, paske gon jan bagay la fèt an tèm de pwosedi, ke efektivman jij la la. Men nou deja gon jij de pè avè nou? Nou pa gen jij de pè avèk nou, paske pa bliye ke nou t ap fè va et vient entre le parquet et le tribunal première instance, tribinal premyè enstans lan. Ok, sa vle di ou pa t konn tout sa ki t ap fèt. Paske nou menm, nou te panse ke te gen 2 opsyon. Yo t ap mennen l devan yon jij denstriksyon, ou ankò ou t ap gen yon pwosedi an habeas corpus ki t ap fèt. Ok, se la, e sa fè nou te a cheval ant parquet e tribinal de premyè enstans. Men nou wè sa k ap pase a, se te yon estrateji pou mesye yo te, bon, kontinye imilye e m t ap di dezimanize jij a la kou de kasasyon sa a. E se Dimitri Herard, pou nou konnen wi, ki dèyè tout bagay sa a. Paske se li ki te mande pou fizye jij la. Sa fò nou konnen l, fò laprès konnen l. Donk jodi a, ou gen yon DG Léon Charles ki p ap dirije lapolis, men se Dimitri Herard ki gen yon kòmando k ap dirije lapolis la. Donk yo pral vin lakay ou dimanch, yo pral vin arete Rony Colin. Fò nou konn sa. Y ap vin arete nou chak. Y ap fi, se menm jan yo mete gang ame pou fizye nou, y ap vin arete nou. Donk jodi a, nou chak, se nou ki gen souverènte a. Se sa lartik 58. La souveraineté réside dans l'universalité des citoyens. Le souverain c'est vous, se pa Jovenel Moïse qui n'est plus président. Donc c'est à vous de jouer. Mèt Gédéon, èske w espere jwenn yon jij de pè ki pou ba nou rantre tèt li nan prizon an? N ap jwenn. Il y a des juges compétents, sérieux, honnêtes. Se pa sa nou wè k ap pale nan radyo yo. Gen jij ki onèt. Mwen menm gen pwomosyon m wè yo la. Ok? Yo konpetan, yo onèt. Ou pa panse gon psikoz de pè kay jij yo pou yo pa rantre nan dosye sa a? Non. Jij ki jij la, li prepare pou sa. Paske li jij, il est juge. Lè w wè yon nèg tankou Morin, ou wè se yon jij. Lè w wè Eddy Morin, se yon jij, yo jij. Donk sikolojikman se son des juges. Men sa ki jij yo, se pa des juges de l'équipe, bien sûr. Men èske tribinal premyè enstans konpetan pou tande dosye sa a? Bon, ekoute, au terme de l'article 177, ok, ki di ke jij lan li inamovib, ou pa ka revoke l, ou pa ka ba l pwomosyon eksetera san konsantman l. Ok, mentnan jij la nan egzèsis fonksyon l li pasib pa devan la haute cour de justice. Ok, se sa, lè l komèt fòfeti, sa vle di lòske l fè yon ak ki andeyò de atribinal, lè l ap enstwi, l ap poze yon aksyon, men aksyon l poze a li kontrè a la lwa. Men se nan kad egzèsis fonksyon l. Men lè sa a, gon pwosedi ki etabli pou destitiye l, sa vle di ke li, ou pa destitiye l otomatikman non. Gon pwosedi, gon enstans ki fè yon pwosedi pou destitiye l. Men nou pa nan ka sa a. Ok, nou pa nan ka sa a. Men si l pa konpetan pou l tande l, e se lakou de kasasyon ki ta dwe tande li, èske ou pa panse ke sa ka pran di tan? Non, gon dezyèm posibilite. Si li antre nan yon kad disiplinè, lè sa a se lasanble dè jij de lakou de kasasyon. Sa vle di ke dwa li menm li gon jan ke apwòch yo fèt. Ok, men ka sa a se yon ka eksepsyonèl piske yo pale de konplo kont la souveraineté d'Etat. Or, si n admèt, nou t ap mèt ipotèz ke ta gon bagay konsa. Men omwen gon pwosedi, ou pa ka rantre ka jij la a 2 zè di maten, ou ba l gaz lakrimojèn, ou mande pou fizye l. Donk sa k ap fèt la la se la diktati. Donk se pa prensip eta de dwa k ap aplike. Mèsi. Vwala, zanmi entènot, nou twouve nou di kote de Kwadèboukè, zòn gran prizon an, e kote ke yo pa al tande jij Dabrésil, yo tou vin avèk li lan depo, e nou menm nou la, nou la pou nou fè w viv, e nou la pou nou fè w viv, e kijan sa ye. Yo di w l ap vini pase, ki wòl li? Paske ou gen la antrè. Sa. E n ap raple w, zanmi entènot, yo pa vini e avèk jij Dabrésil nan tribinal premyè enstans lan. Yo pa vini avèk jij Dabrésil nan tribinal premyè enstans lan. Yo tou vini avèk li e yo mete l nan depo, nou menm nou la. A pati de 7 fevriye 2021 la, kote mesye Jovenel nè pli prezidan, li enstale definitivman sa diktati. Donk, sa vle di ke defèt yo pran jij la, yo te mande Dimitri Herard te ba l lòd pou yo fizye l, yo pa fizye l. Donk, kòm yo di ap vin pakè, se sa komisè a te di, nou vin pakè. Nan dezyèm tan, yo di nou gon pwosedi pa devan tribinal premye enstans. Nou vin la. E se sa pou nou fè, pou nou vin wè. Men petèt se te yon estrateji, je sais pas, pou yo te fè sa yo t ap fè a. Donk, defèt, kote yo te bezwen rive, se mennen jij la al antere l, antre gimè, nan prizon. Donk, ou genyen konfimasyon ke jij Dabrésil anndan? Jisteman, se sa mwen genyen, men jiridikman, mwen menm antanke avoka, antanke jiris, se al konfime, gon ak ki pou di m ke l la. Li ka toujou la. Mwen konnen l la, mwen enfòme ke l la. Mwen menm, mwen vin la pou m kapab fè pwosedi, pou m kapab konstate ke l la. La nou nan pwosedi. Donk kijan w kalifye sa k pase a la? Non, ekoute, se sa m di w. Ou nan diktati, se labitrè. Lè w nan diktati, sa vle di ke se le non respè de la nòm, se le non respè de la lwa. Sa vle di ke ou gen yon moun ki mèt e senyè. Sa vle di jodi a, prezidan Jovenel Moïse ap arete moun li vle. Sa k pase avèk jij kou de kasasyon, sa vle di ke jodi a, pa gen moun, ok, ki epanye. Mesye Jovenel Moïse jodi a ka arete moun li vle. Sa vle di ke pouvwa se nan men l li ye. C'est un homme, c'est un seigneur de sa seigneurie. Li fè sa l vle, se sa l fè. Sa l panse, ce qu'il pense, il le fait. Li te gen lòt moun avèk li, 23 moun, donk nou pa konn sò lòt yo. Alò, le soir menm se te 18 moun, men te vin gen lòt moun ke yo te vin avèk yo. Men ce soir menm, se te 18 moun. Ok, donk o total, se te 17 moun. Men ki reyaksyon federasyon bawo yo ki pran souflèt, epi lòt jij ki nan kou kasasyon yo, kisa yo ta dwe fè jounen jodi a, ki reyaksyon pa rapò avèk sa k vin pase a? Paske jij sa, nou konnen, sèlman li pasib sèlman devan Haute Cour de Justice. Men kisa k vin pase jounen jodi a? Èske yon komisè gouvèneman ka vin tande jij e. Ekout, 3 prensipal asosyasyon de jij yo, y ap travay sou dosye a, dayè yo pran l an chaj. E nan tribinal la, donk mwen te wè batonyè la. Donk y ap konsète. Ok, yo menm y ap bay de repons enstitisyonèl. Se se ki ap travay sou sa menm jan ke nou menm òganizasyon de dwa imen yo, n ap travay sou sa. Donk kisa w pral fè la kounye a mèt Gédéon? Ok, sa nou pral fè kounye a nou menm, n ap rete, n ap ret travay de konsè avèk asosyasyon majistra yo. Men nou menm kòm òganizasyon de dwa imen, n ap monitore, n ap dokimante, n ap denonse e byen si de konsè avèk asosyasyon yo, fò pwobableman on va saisir une instance internationale. Ok? Men nou lèse le swen aux principales associations de magistrats pou yo mennen dosye a. Nou menm kòm òganizasyon de dwa imen nou an bakòp, n ap bay konpetans men n ap fè travay nou paralèlman, ok, n ap dokimante e evantyèlman nou prale jisteman pa devan yon enstans entènasyonal piske jodi a lajistis li menm li vasalize, ok, donk pa gen jistis, ò non lè w nan yon sitiyasyon konsa ou genyen de pwosede ou kapab itilize pou sezi yon enstans entènasyonal paske jodi a e vrèman nou pa nan eta de dwa, donk sa k pase dimanch lan, ok, vè 2 zè di maten, li di w definitivman Jovenel Moïse konsakre diktati an Ayiti epi li pran lapolis la, malerezman ou gen yon direktè jeneral de la pnh ke nou menm nou t ap swiv, nou t ap obsève, nou te ba l 90 jou, nou t ap monitore aksyon l pou pran pozisyon piblikman. Men sa ki fèt la, li montre w ke lapolis lan pa sou kontwòl DG a, men se sou kontwòl Dimitri Herard e sa band. Ok? Donk se sa k ap pase jodi an la. Donk fò n konnen ke chak sitwayen, jodi a, nou riske. Y ap rantre pran nou lakay nou, l ap fizye madanm nou, y ap fizye fanmi nou. On moun ki gen veleyite politik, y ap mache pran w. E se sa l ye la. E se konsa diktati an te enplante avèk lè Duvalier. Ok. E vwala, e zanmi entènot, e se te mèt Gédéon e ki t ap plase mo pa l. E aktyèlman la, jan ke nou te anonse l la, nou devan e gran prizon an, e kote ke yo pa vini avèk e jij Dabrésil. Jij Dabrésil, e yo pa vini avè l ni nan tribinal premyè enstans, ni nan pakè, yo tou vini avèk li nan depo. E n ap raple w, e si w fèk konekte, w konekte avèk Le Cain Media Show. Aktyèlman la, nou twouve nou Kwadèboukè, e kote ke yo pa vini avèk jij Dabrésil. Yo tou vini, yo pa vini avèk li, e yo vini, yo tou mete li nan depo jiska prezan. E konnen gen anpil moun ki t ap tann li nan tribinal, gen anpil moun ki t ap tann li nan tribinal e premyè enstans lan. E yo fè lòt wout, yo tou vini avèk li nan depo. Moïse! E konkli pou nou Moïse, pou nou ale. Nou te nan devan prizon sivil Kwadèboukè, kote ki te genyen Yvickel Dabrésil, nou konnen ke yo genyen, yo te vini ansanm avèk li. Kote ajan penitansye yo, yo menm, se yo menm ki te rann yo vini ansanm avèk li di kote de la Kwadèboukè, men li pa t gentan pase nan PPI Kwadèboukè. La nou kapab di se konsa sitiyasyon an ye nan Vèfò kote ke penitansye li la. La nou ap swiv minit pa minit, segonn pa segonn kòman sa ye. Merci beaucoup. E wi, e vwala, e zanmi entènot, se te konfrè nou, e Jean Ruben Moïse ki t ap plase mo pa l, e pou le moman nou bò penitansye Kwadèboukè a. Nou bò penitansye Kwadèboukè a, e nou wè ke te gen fanmi Yviguel Dabrésil tou ki te vini, e ki te vini e ki t ap pale answit. Vwala, e mèsi bokou, e mèsi bokou. E n ap salye li, li byen Rico. E mèsi bokou, e n ap raple w si w te fèk konekte, ou te konekte avèk Le Cain Media e Show. E rete konekte avèk Le Cain Media e Show pou yon lòt live. Mèsi bokou tout moun. Tchaw, tchaw.